Hello peeps! Ici c'est par la déesse. Byenvini sou chanèl mwen an. Jodi an nou retwouve nou pou yon tout nouvèl videyo, fwa sa a se ap yon challenge. Challenge sa a li pa gen non but mwen nou rele l kiyès k ap fini avan. Ok? So, men avan ke m rantre pi plis nan sijè a, m ap di a ou menm ki abòne deja, mèsi. E ou menm ki poko fè sa, se gratwi. Peze bouton wouj ki anba ekran an e pa bliye peze ti klòch ki sou kote l lan, konsa w ap kapab okouran a chak nouvèl videyo mwen yo. So, débutons par le début! Li grave nan kè m tankou tatou. Mon frère quand tu la tatou. Li ban m anvi reyisi kounya m sispann leve tatou. Wi m renmen l e se pa tou. Li ban m fòs li swiv mwen patou. Pou li m ka fè dega men solo wè l kontwole patou. M pat fin. Guys, anfèt mwen byen kontan tounen sou chanèl la ankò, sou chanèl sa w la, Pawòl a Déesse. Jodi a nou gon bagay ki spesyal. Spesyal paske nou pral fè yon truc de ouf. J'ai bien dit truc de ouf. Sa w fè yon ji pou mwen. Mache spaghetti, kawòt, pòmdetè, lèt, etc. Bay la pye labouyi. Li mete l nan blender pou l blende. Li pa met dlo ladan l. E pa mwen fè sa. Talè, talè. E ou k achte bagay, ou pa fè sa. E ou k achte tout bagay. M bouyi l, m ba l blende l. Li pa met dlo ladan l. Vwala. Nou blende ji a, anfèt nou blende bagay yo, li ban nou yon ji. E rezilta a kisa l ye? Vwala. M ap voye, m ap fè yon ti videyo pou m montre nou li, guys. Jisteman, n ap fè yon ti videyo apa pou kapab montre w kisa bagay la devni. N ap montre sa nou pral fè. E sa nou pral gad kiyès nan nou k ap ka fin bwè l avan. C'est quoi cette histoire? Sa bagay sa ye? Labouyi? Antouka, brèf. Chèf kwizin yo k ap blende. M ap okipe w. Ann pati pou videyo pou challenge la. Dégueulasse! Bwè ji a oubyen labouyi a men jan l rele a. Sa vle di nou gon nonb de kiyè ke n ap pran. Sa k pran plis nan. Sa k pran plis kiyè nan 1 minit, li genyen. Donk. M pa kwè n ap ka fè 3 round paske fal nou ap gentan plen. Bon, kiyès k ap kòmanse? W ap kòmanse? Ou menm k ap kòmanse oo. Ok, pa gen pwoblèm, m ap kòmanse. Ban m met kwonomèt. 41, ako. Li prè. Nan 1 minit, m pral pran yon maksimòm de kiyè. Epi m ap kontwole pou li. M ap kontwole pou li. Ann ale. Ay, ay, ay. Ou prè? Wi. C'est parti. 1, 2, 3, 4. 4. Li toujou nan 4, li t ap pran ti pòz li, men mwen pa ka pran 4 la. Guys, fò m di nou avan 5. Sa va 6. Ok. 6, 7, 8, 9, 10. L ap twò vit. Li poko minit, monchè. 40, 43, 44 segonn, 45, 46 segonn. 11, ou pa menm fin bwè tout menm. 12, 13, ret 4 segonn, 3 segonn, 2 segonn, poz. Ou bwè 15. Guys, mwen fini. Mwen bwè 15 kiyè nan 1 minit. Mentnan, se sa w ki pral fè pati pa l la. Kounye a m reset li guys, yo pral kòmanse kontwole minit pa m nan. Tann mwen prè wi, m poko prè. Ok. Pa fè m abi non, ou wè mwen. Non, m pa fè. N ale non, m prè. Pati. Nèg li ye a. 4, 5. Konbyen w ye? Ok, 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 6, m ale. Plen kiyè, oh! 10. 8 ou. Pa fè m bay vòlè 10, pa fè m. Non, ou pa 10, ou pa Pa fè sa, fè kontni. Ou pa, mwen, sa li pa bon, li pa bon, ou pa plen kiyè a. M fè 16. Manti sa ou 14 wi la. 14, 1 minit. M fè 16. E ap wè m ap poz videyo a. 14. 14 ou fè. M pa fè koken. M prefere poz videyo a. N ap poz videyo a pou gade konbo. Pou al gade w ap wè m fè 16. 14 ou fè. 16 mwen fè. 14. 16. 14. Guys fè koken. 14 li fè. Guys, n ap pran ti poz, n ap tounen. Guys, nou sot nan van lan. Pa ba koken apre non. Misye. Misye pèdi. Nou chanje l sot kale dèyè m nan Wise Square Challenge lan, m remèt li la. Men. Ou saf, ou saf, ou manje anpil. M pa manje anpil. Non, ou manje anpil. Mande Dana pou wè. Ou wè nan matyè de manje, m ap toujou kale sou chanèl la. Sa k fè sa? Ou gon teknik pou manje? Non, Dana tout, ou wè Dana, Dana t ap pran pa l al manke vomi. Mwen menm m p ap manke vomi. Ou menm ou pa pran anpil kiyè, mwen pa m nan plen, kò la pa plen ou menm. Oh, Steve. Al nan va ankò. Al nan va. L ap fè koken. M pèdi, malerezman. Men m ap pran nou yon pwochen challenge. Guys, ban m di nou, se pa yon videyo prepare ke l ye non. Nou jis fin fè bagay yo konsa, nou fin bouyi bagay yo, nou di, oh, ann fè yon videyo ak bagay la. M annik rete konsa, m fè videyo a. San preparasyon. M panse ke videyo a te amizan e nou te enjoy avèk nou. E m panse ke nou pran plezi nan videyo a tou. Kòm yo di m se pa chanèl pa m, m pa ka konkli, donk m ap kite mèt chanèl la konkli. Anywho guys, m panse videyo sa p ap long, men bon, nou pase yon bon ti moman jan l di la ansanm. So, merci d'avoir regardé la vidéo. Pa bliye pou kite yon like, kite yon kòmantè, sitou pataje. E pa bliye abone. Ok? So, n ap rive ankò nan yon lòt bèl videyo. XOXO!